Papa, m vin nan pye w. Gon derespektan ki fèt. On sèten de rebèl, Wilguens. Wilguens lan m pa bezwen site non l. Paske m gentan pran l deja. E m pral fete nan jou yo la. M ap fè l tounen yon bon ti towo kabrit. Paske lè m ban nou kabrit, m santi nou satisfè. Men, rebèl la li menm, se yon frekan l ye. Se li ki t ap chofe piti a, fè plis aktivite sou mwen. E mwen menm, Jagwa, depi yon moun ranse avè m, m ap pran w grenn pa grenn. E si l lefò lakay moun sa yo, zèb ki pou pouse. M vin nan pye w la, se ou k ka ban m jis ansanm avèk rebèl. M gon engredyan la. Bòkò Soundji te prete m règleman sa. M sispèk règleman bon. Hay! Hay! M pa ka konprann mwen depi m vin nan pye nou, nou toujou vle fè lwa moute m. E se sa k fè m pa vle ban nou anpil kleren wi, pou nou pa sou, paske depi m vin devan nou, nou toujou vle fè lwa moute m. Ou wè rebèl? Rebèl! Ou twò piti rebèl, ou twò piti, ou twò piti. Oh! Gade yon zonbi m pral gen nan jaden m nan non. Si m fè Wilguens tounen kabrit, kisa m ta fè Rebèl tounen? M pa ka fè Rebèl tounen kabrit non. M ap fè l tounen yon bèf. Pou m al vann li nan mache. Paske m p ap manje li non, m ap gaspiye l. M ap fè kòb avè l pito. Papa, men remèd sa. M konnen n ap ban m sa. M vin kote nou pou nou senplifye remèd la ban mwen. Pou nou fè l pi vijilan ke jan l ye a. On ti gout sèlman ap sifi pou nou ban mwen l jan m bezwen l lan. Wè m ban nou l demi. Lè n ap pote l ban mwen, pa pote l demi ban mwen. Pote l ban mwen pou l ap ranvèse. Bagay piti pa chich. Sa w bay pòv la l ap kontante. M pa konnen whatever jan nou vle a, si se vizibleman oubyen envizib n ap pote l ban mwen oubyen nan dòmi, oubyen n ap pote l ban mwen lakay mwen, li nan men nou. M pa ba Rebèl 3 jou non. 3 jou twò piti. Sa m ta fè la? Paske se li menm ki te plis ap moke m, ap di m Sondji ki sesi, Sondji ki sela, Sondji se lòt bò. What de ki sesi de Sondji l ap pale m la? Èske li m plis bezwen? Men m wè piti a twò fèb, m pran anvan. M konte sou nou wi.